Kounye a, pandan w ap gade videyo sa a, kè w ap bat. Ou pa bezwen di l bat. Ou pa bezwen sonje fè l bat. Ou pa menm bezwen panse avè l. Li jis kontinye bat, lajounen kou lannwit, plizyè milye fwa chak jou. Men kisa kè a ap fè egzakteman? Epi kisa ki ta rive si l ta sispann bat? Ann swiv yon ti gout san pandan l ap vwayaje nan kò a. Kè w se yon ògàn ki fèt ak misk e gwosè li apeprè menm jan ak pwen ou fè ak men w. Travay prensipal li se ponpe san nan tout kò a. Epi san pa sèlman ap sikile san rezon. Li pote oksijèn ak eleman nitritif bay selil yo. Li ede tou pote kèk pwodui dechè lwen selil yo. Ou ka panse ak kè a tankou motè yon gwo sistèm transpò. San an se rezo livrezon an, epi veso sangen yo se wout yo. Kè a gen 4 chanm. Bò dwat kè a resevwa san k ap retounen soti nan kò a. San sa a gen mwens oksijèn. Kè a voye l nan poumon yo. Nan poumon yo, san an pran nouvo oksijèn epi li lage gaz kabonik. Apre sa, san ki gen anpil oksijèn nan retounen nan bò goch kè a. Bò goch la ponpe san an tounen nan tout kò a. Se konsa vwayaj la fèt, kò, kè, poumon, kè, kò. Epi li kontinye repete. Men, ki jan san rive prèske tout kote nan kò a? Se gras ak yon gwo rezo veso sangen. Atè pote san ale lwen kè a, venn pote san tounen nan direksyon kè a. Epi, gen ti veso yo.